Granmoun lontan konn di pale mal se lapriyè jouda. Nan Labib, nan liv Resansman chapit 12, nou li ke Miryam ak Arawon t ap pale mal ti frè yo Moyiz. Bagay sa a te fè Bondye tèlman fache ke l gentan pase pran Miryam, li frape manzè ak maladi lalèp. Priyè Moyiz kalme Bondye, sa fè plis bagay pa rive mesyedam yo. Bondye pa tolore zafè tripotay, jouda, fèzè, medizan, lang long, radòtè, rakontè, ipokrit, kouto famasi, jounalis san diplòm, lestomak glise, pote ale, pote vini, sèpan nan sen, machann zen elatriye. Moun k ap pale moun mal se ansasen yo ye. Paske sa yo di de yon moun konn tiye moun nan debou. Nou ka wè moun nan vivan, men kè l fini andedan. Pale mal konn lakòz moun tiye tèt yo oswa fè moun tiye lòt moun. Pale mal kraze fwaye, detwi zanmitay, fè moun vin fou. Konsekans pale mal la ale pi lwen toujou. Paske moun ki ozalantou moun lang long lan, lè yo vin dekouvri mès li, yo evite l, yo pa fè l konfyans. Sonje, malpalan k ap di w sou lòt la ap di lòt moun sou ou tou. E ou menm ki chita koute malpalan an, ou pa pi miyò pase l. Pwovèb 10, 19 di, Plis ou pale anpil, plis ou ka rive fè peche. Lè ou gen bon konprann, ou kenbe bouch ou fèmen.